Vwala se komisè Jean Ernest Muscadin ki nan jiridiksyon Miragwàn k ale chèche yon bandi. Yon bandi k ap bay pwoblèm, yon gwo lawon. Men pa bliye, lè komisè a deplase pou l al chèche yon moun, se ke li genyen de moun nan popilasyon an ki ba li tout lè detay sou moun sila. O o! Vwala ke nan kay ke yo voye komisè a, lè l rive, li jwenn yon moun. Men moun yo voye l chèche a, se pa moun sa a. Ou pral sezi tande sa k pase, e se depi lè sa a, komisè Jean Ernest Muscadin pran angajman. Depi l nan kad operasyon l debake yon kote, atò menm chen l ap pran. Paske, gon pwovèb kreyòl ki di, depi w pase maladi, ou konn remèd. Ayiti Mistik. Mèsi paske w like, mèsi paske w abone, mèsi paske w pataje videyo a, sa fè nou plezi anpil. Ankò yon lòt fwa, si w fèk tonbe sou chanèl la, pa ezite aktive klòch notifikasyon pa w la pou w pa rate okenn videyo e zanmi w Fouco. Frè e sè byeneme, komisè Jean Ernest Muscadin ou konnen k ap fè yon travay san parèy, yon travay ekstraòdinè nan gran sid peyi a, espesyalman nan depatman Nip, men dèfwa ki konn deplase, ki konn antre nan sid, ki ale Okay, k ale chèche bandi. E komisè a li menm li toujou di w klè, jou l pase yon semèn, li pa jwenn yon vye grenn bandi pou l pase anba dan l, li santi semèn nan mal pase. Donk, ou raple w nan ki kondisyon komisè Jean Ernest Muscadin te rive nan tèt jiridiksyon Miragwàn? Nan epòk sa, te gen yon gang ki t ap bay pwoblèm anpil nan zòn Chalon. Lè komisè a debake, sa pou l mare l mare, sa pou l flòch li flòch, sa k pou repanti yo repanti, men jounen jodi a, ou kapab di tout travay sa yo, w ap gade rezilta a. W ap gade popilasyon an kontan, popilasyon an satisfè. Depi popilasyon an satisfè, ou kapab bat lestomak ou, sèke travay ou a, li reyisi. Ebyen, anpil fwa, gen de moun ki konn ap poze kesyon pou mande komisè Jean Ernest Muscadin, èske ou pa konn kontre ansanm avèk bandi ki mistik? Han! Mes chers compatriotes, gen de bandi ou konn ap wè lapolis ap tire sou yo, yo pa pran bal. Menm militè etranje tou te pran nan bagay sa. M ap raple m yon lè, yon gwoup minista te desann Site Solèy, yo ap tire sou bandi, bandi yo pye atè, yo just gon mouchwa k mare nan men yo, yo do touni epi yo ap kout bal, yo ap tire sou yo, sa w tande a bal yo menm ap pase bledeng, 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 sot ou sonje zen sa. Bon, w ap poze tèt ou kesyon poukisa yo pa itilize pwisans sa yo tou pou devlope peyi. Men atansyon. Ebyen, mes chers compatriotes, jan pwovèb kreyòl la di sèke timoun pa ale nan jandam. Vwala ke Muscadin genyen sèvis ransèyman, m kapab di aktyèlman la se sèvis ransèyman ki pi pwisan nan peyi Dayiti, se li ki bay pi bon rezilta. Epi, l al chache yon bandi. Moun ki se antèn li an, li rete kèlke pa, epi l voye l nan kay la pou l al chache bandi a. Bandi a l al kache yon kote. Lè komisè a debake ansanm avèk tout ekip li nan espas la, lè komisè rive, li jwenn yon ti granmoun ki chita. Yon ti granmoun, yon ti granmoun, epi l poze ti granmoun nan kesyon, de ki mannyè, de ki mannigans sa w ap fè la? Kote entèl? Li di, a, entèl pa la non, l fon deplase, l fon vire, etsetera. Kòm se yon ti granmoun ou jwenn, ebyen w ap tounen. E komisè a te gentan pran antèn nan, l mete l yon kote, li retounen kot antèn nan, l di l, sa w fè m la a? Te kwè w te di m entèl nan kay la, m ale m pa jwenn li, se yon ti granmoun m jwenn. Moun nan di komisè, a, a, non, pa gen ti granmoun non. Nan kay sa, pa gen ti granmoun non. Pa gen ti granmoun non, komisè. Pa gen ti granmoun. E li retounen w ale. Lè komisè a retounen, frè e sè, l pa wè ni ti granmoun, li pa wè ni chèz kote ti granmoun te chita. Sa k pase, se nonm nan ki gentan transfòme kò li, k mete l an ti granmoun, epi lè komisè parèt, li twonpe vijilans li. E se depi lè sa a, komisè Jean Ernest Muscadin pran desizyon. L al mennen operasyon. Li jwenn chen, chen an p ap sove. A, l ap pran chen, l ap mare chen an, l ap arete chen an. Li jwenn kòk, l ap mare kòk. Li jwenn rat, l ap mare rat. Li jwenn ravèt, l ap mare ravèt. Li jwenn poul, anyen p ap rete. Anyen p ap rete. Ou ka fin pran poul la epi lè w rive nan komisarya kareman, ou tande poul la ap pale. Wi, li jwenn bourik, depi se sa l jwenn nan espas la, kòd, li pral ak tout, li p ap kite anyen. Donk, medam, matmwazèl e mesye, lè w konn poze kesyon, èske komisè a pa konn jwenn de nèg ki mistik, ki konn transfòme, ki konn disparèt? Wi. E komisè a eksplike jiska moman l ap pale a, jiska moman n ap pale kounye a, pou m byen di, moman la komisè Jean Ernest Muscadin nan tèt jiridiksyon Miragwàn, li pa janm jwenn gason sa ankò. Pa janm jwenn bandi sa l t al chèche a. Li disparèt, li disparèt nèt, li pa janm jwenn li ankò. Li tou retire kò l nan espas la nèt. Donk, aprè kou sa, li di kèt depi w pase maladi, ou konn remèd. Ebyen nan sans sa, li pran yon bandi, l asire l. L asire l frè e sè byeneme, li fè sa l gen pou l fè ansanm avèk bandi a. Dènyèman ou pa raple w, Muscadin fin tire yon bandi, epi bandi a ale lopital kay bandi a leve l al lopital, Muscadin al pran l nan lopital la pou l fin fè sa l te gen pou l fè a. Donk, apati de kou sa, li di, anyen p ap pèdi. L al fè operasyon, chen ap anba kòd, chat ap anba kòd, kochon ap anba kòd, tout sa l wè k on ti jan parèt biza. P ap gen wout pa bwa, se kòd li ye. Bon, kite mwen eksplike w yon aksyon konsa ki te pase. nan zòn Forè Dèpen. Ou konnen, Forè Dèpen se sèl grenn forè natirèl ki genyen nan peyi Dayiti. Men pa bliye, forè sila, li te sou plis pase 32 mil ekta tè. Jounen jodi a, m pa kwè rete 8 mil. Paske tèlman yo koupe pyebwa, e raple ou tou dosye Chada nan peryòd okipasyon amerikèn ki te devantre depi se pyebwa nan tèt mòn yo lage yo toutouni sou pretèks yo ta pral fè pwodiksyon kawotchou. Ou wè gwosè Etazini, se Ayiti yo ta pral pwodui kawotchou. Yo te koupe anpil pyebwa pèp ayisyen. Ebyen, jiskaprezan, peyizan yo, yo toujou rantre nan lojik koupe pyebwa swa pou fè planch oubyen pou fè chabon. Se vre ke chabon bwapen an, li sal kay anpil, men planch lan, lè ke ou genyen l, yo fann li, yo fè l fè lat, ou kouvri kay ansanm avè l, li fè anpil tan paske ensèk pa ka pike l. Epi tou, chouk bwapen an, yo pral koupe li ansanm avèk rach, rache l fann li tikal pa tikal, mare yo pou vann, yo itilize bwapen pou fè bagay mistik, yo itilize bwapen tou pou fè, alò pou limen dife, etsetera. Donk, mes chers compatriotes, gen yon gwoup mesye, lè w tande yo bezwen koupe bwapen, yo veye lè pa genyen ajan anviwònman yo, yo lage dife yon bò nan bwapen an. Kounye a la, lè pye bwapen fin flanbe, apre kèk jou yo vini, yo koupe l. Yo konn fè sa pou ke yo kapab koupe pye bwapen an pou yo fè planch, konsa tou yo konn fè sa pou yo kapab jwenn tè pou yo plante. Pa bliye, kote bwapen an ye a, si w al plante anba l, si se pwa w al plante, w ap wè pwa pouse, pwa file, men pwa p ap pote yon gous paske l gen twòp lonbraj sou li. E pa bliye pye bwapen yo wo, e se pa yon forè ki vrèman trete. Donk, lè bwapen an pouse, l just file l ale paske tout pyebwa yo vin ap batay, yo vin ap chèche reyon solèy la ki vin yon ti jan difisil, forè a pa trete. Donk, m di w se yon forè natirèl epi w konnen peyi nou lè politisyen yo pa vrèman gen politik pou kesyon lanati. Ebyen, mes chers compatriotes, ajan anviwònman yo konn debake lè mèkredi, paske gon mache ki rele mache Gwo Cheval, se anba forè a machin yo pase. Epi tou yo konn debake lè samdi. Lè samdi, yo konn fè mache anba forè a tou. Nan mèkredi, ajan yo la, epi m pa konn sa k te pase mesye yo, si se bliye yo bliye, yo gentan fin koupe bwapen an, yo koupe yo pa twons, oke, pase bwapen an wo, sa vle di lè l tonbe l men longè, yo pral koupe l bout pa bout, apre sa pou yo mare l, kòman bagay sa rele ankò, m pa raple m non, yon sòt de ti bourik yo mete l anlè, yo mare l anlè, apre sa pou yo al siye bwapen an. Lè yo ap siye bwapen an, gon bagay yo itilize wi, kòman bagay sa te rele, goril, m pa raple m. Wi, li long frè e sè. Yon moun anlè sou bwa, yon moun anba bwa. Epi w tande se zip, zip, zip. Zip, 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 yo ap fann bwa. Youn ap voye bay anlè, lòt la ap voye bay anba. Zip, zip, zip. Zip, zip. Y ap siye bwa. Epi vwala ke, frè e sè byeneme, nèg yo ap siye bwa, sa k ap koupe bwa. Epi gen youn nan pèsonaj yo, li menm li t ap fimen. Li te anba, l ap siye, epi gen youn ki kanpe anlè bwa. Epi gen youn menm tanzantan ki vin ansanm avèk yon mato, epi l vin ansanm avèk yon seri de bwa, l ap teke, l ap foure anndan bwa pou ka ouvè bwa pi rapid, pou yo kapab fin siye l pi rapid, pou yo ka fè planch. Vwala ke ajan yo debake nan yon machin. Lè ajan yo debake, y ap arete w depi yo jwenn ou nan koupe bwa pen. Tout moun kouri. Pèsonaj la ki t anba a, li menm pye l pa tèlman twò bon, li pa ka kouri. Vwala ke pèsonaj tounen, frè e sè byeneme, yon chouk bwa pen, e pa bliye l t ap fimen, epi kounye a la nan chouk bwa pen an, vin gen yon ti lafimen k ap pouse. Depi w pa ka kouri, fò w defann tèt ou. Fò w gen priyè pou w ka transfòme l, ou transfòme an chouk bwa pen. Epi vwala ke gen youn nan ajan anviwònman yo ki te gen pòch sigarèt li nan chemiz li, li rale l epi l retire yon grenn sigarèt anba forè a, yon kote w pa ta sipoze fimen wi. Lè l rale pòch sigarèt li, epi l gade l wè ti lafimen an k ap monte nan chouk bwa pen an, epi l chèche yon ti wòch anba forè a, epi l ale kote ti dife a ye a, kote ti lafimen ap monte a, l ap chèche kase yon ti chabon pou l lage nan tèt sigarèt la, yon fason pou l ka limen l, paske li pa t gen alimèt. Li rale ti wòch la, pèp ayisyen, li ko, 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 li ko, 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 chouk bwa tonbe pale. Oh, oh! Chouk bwa di, kòmandan, kòmandan, pa kase dan m non, pa kase dan m kòmandan. Mezanmi! Frè e sè byeneme, nou pa mande m koze, se mwen k ap ba nou koze. Ajan yo, yo kouri, rete. Ou yon chouk bwa pou mwen chache ti dife pou limen sigarèt ou. Men chouk bwa ap pale, ou t ap ret kanpe menm? Sa w t ap ret fè? Ou t ap ret kanpe fè kisa? Nèg yo tou lage cha yo kite espas la. Donk, lè yo pral retounen, yo pral retounen nan samdi, men fwa sa se pa menm ajan yo, se lòt. Pa bliye gen jèn, gen granmoun, se de granmoun ki vin debake anba forè a. Donk, lè yo tounen, yo jwenn bwa ki t ap siye a, li tou rete la, paske pa t janm gen moun ki retounen vin siye rès bwa sa apre sa k te pase a, e yo pa kite moun rantre nan espas la. Bon, jiskaprezan, e m panse ke si toutfwa ou ta deside vizite Forè Dèpen, yo kapab toujou montre w li si toutfwa yo pa retire l. Men, se yon bagay ki te la depi yon bèl bout tan, frè e sè. Se pou m eksplike w, dèfwa chèf yo konn debake, vin regle travay yo, e poutan, bagay la konn mal pase nan men yo, bagay la konn fini trè trè mal. Wi, ou ka debake w al pran vòlò, vòlò a sove. Ou ka debake w al pran moun epi moun nan transfòme. Ou ka debake yon kote ou vin mete prensip, epi gon moun li menm ki an difikilte, li pa gentan kouri, li chèche defann tèt li. Epi vwala ke ou pral fè fas ansanm avè l, lè sa se ou k pral kouri, se pa li k ap kouri.